Bonjou, bonswa tout moun, se Saint Louis Les ki rantre lakay ou pou yon nouvèl videyo. Nan videyo jodi a, nou pral montre w kòman pou w fè pou w kapab byen konfigire chanèl YouTube ou. Dakò? E nan videyo pase a, donk nou te pale w, nou te montre w kòman ou kapab fè pou kreye chanèl YouTube ou. Donk ou menm k ap gade videyo sa, ke ou pa t wè lòt videyo a, donk alafen videyo a, n ap kite link lan pou ou, n ap mete link lan pou ou nan videyo a, non sèlman n ap mete link lan pou ou nan deskripsyon videyo a, e w ap wè anlè a, anlè tèt videyo sa, donk w ap wè anons la, men se nan fen videyo a, n ap mete l pou ou pou ka wè anons lan, epi w ap nèke ka klike sou li, epi pou kapab wè kòman pou kreye chèn ou an. Dakò? Nou prale trè rapidman kòman pou kapab konfigire chanèl YouTube ou. Ou prale sou ikon chanèl ou an, w ap klike sou li. Ou pral klike sou YouTube Studio. Ok, lè w rive la, ou prale sou Creator Studio. Ok, lè w rive la, ok, se la travay la kòmanse. La, lè w rive la, sa se tableau de bord la, donk ki ban mwen kantite views m genyen pa minit e views total, tout sa, e ki afiche sou videyo yo, kantite abòne m genyen pou dènye moman yo, tout sa. Donk, men vizyon an oubyen objektif la se pa sa. La se jesyon videyo yo. Donk, si w bezwen wè, ou menm w ap klike sou li pou wè tout jesyon videyo ou genyen deja yo. Wè li. La, w ap wè egzakteman chak videyo, men kantite views li genyen, donk, ensi de swit. W ap wè yo len anba lòt, jan ou te mete yo a, de fason a la kelele. E la ankò, w ap wè kantite, nonb de videyo ke ou deja poste sou chanèl ou a. Lè w ale sou playlist, donk ou klike sou li, se kantite playlist ki videyo, kantite videyo ou mete nan playlist yo, donk nonb de playlist ke ou genyen yo, donk w ap wè yo, ensi de swit. Donk, avis de droit d'auteur, donk lè w klike sou avis de droit d'auteur, donk l ap ba w videyo ke oubyen mizik, m pa konnen sa l ye a, ke ou genyen ki petèt ke ou an kontravansyon kèlkonk. La se streaming, se videyo an dirèk ke ou genyen. Men sa k plis enteresan, li apati de la, nan kominote. Donk nan kominote a, donk w ap jwenn tout kòmantè ke ou genyen sou videyo yo, tout like yo, w ap jwenn yo, ensi de swit nan kominote. E si toutfwa la ou kapab klike si w genyen de kòmantè ki an kou, si w pa vle pou yo afiche dirèkteman, donk w ap jwenn yo la, epi pou al valide yo dabò, epi pou ka rann yo piblik. Lè w ale la sou abòne, donk premyeman, w ap jwenn nonb dabòne ke w genyen yo, chèn prive, bagay sa yo, ki abòne ansanm avèk chanèl ou a. Lè w ale sou paramètres de la communauté, sou paramètres de la communauté, bon, se pa tout bagay ki vrèman enpòtan ke ou oblije fè, men kanmenm gen ladan yo ki vrèman, vrèman nesesè. E mwen menm, mwen twouve ki enpòtan. La se moderasyon, e moderasyon e kèk chèn ke ou bezwen, si w gen kèk moderasyon de kèk chèn, m pa konnen ki lye avèk chanèl ou a, donk w ap modere l. La se itilizatè apwouve ke genyen, sa ou kapab optimize yo. La se itilizatè maske, donk ou kapab optimize yo, men li pa nesesèman. La m twouve sa nesesèman. De mo bloke, pa egzanp, de moun k ap fè de kòmantè anba pòs ke ou fè sou YouTube yo, anba videyo yo kèlkonk, donk oubyen anba mizik yo. Donk, si ou gen de mo ke ou pa ta swete ke yon moun kòmante ansanm avè yo, la ou kapab bloke yo. La w ap mete mo yo. Chak mo ke ou fin mete, l ap swivi de yon vigil. Ou fin mete yon mo, w ap mete yon vigil. Mete lòt mo, w ap mete yon vigil, jiskaske ou fin mete kantite ke ou vle a. Dakò? Epi, de chak mo yo, ou mete. Si se sèl li ou bezwen paramètre, osito ke ou fin fè l, epi ou prale anlè la, w ap klike sou anrejistre, epi deja y ap anrejistre mo sa yo ke ou bloke a. Si se pa yo sèlman, la si w gen de lyen ke ou bezwen bloke, tou sa, donk ou kapab fè l san pwoblèm. Paramèt pa defo. Donk sa yo mwen twouve. yo trè enpòtan. Pa egzanp, un commentaire. Commentaire sur vos nouvelles vidéos. Pa egzanp, èske ou aksepte pou ou otorize kòmantè yo dirèkteman pou yo afiche, si ou pa vle pou yo parèt dirèkteman, potansyèlman, si ou dezaktive tout kòmantè pou moun pa fè kòmantè sou pib ou yo. Donk sa se ou k konnen. Mwen menm, dabò, mwen menm m chwazi verifye kòmantè yo dabò avan ke yo pibliye. Sa vle di lè yon moun fè yon kòmantè anba pòs mwen, anba yon videyo ke m fè, donk ki sou YouTube, donk m make sure ke mwen verifye kòmantè a pou m wè kòmantè a dabò avan pou l pibliye pou tout piblik, pou tout moun kapab wè l. E la ankò mwen twouve li trè enteresan. La se kòmantè. Dans l'onglet de discussion, la ankò mwen fè menm bagay la, mwen verifye tout kòmantè yo dabò avan ke yo piblik. Dakò? Donk, chat, sa vle di lè w ap chat ansanm avèk yon moun online, donk, èske w vle l piblik, si w pa vle l piblik, donk, ou dekwoche l, dakò? E osito ke ou fin fè l, ou prale sou anrejistre, ou anrejistre l pou tout bagay ok. Dakò. Kounye la nou prale sou chèn nan. Sou chanèl ou a dabò. Lè w ale sou chanèl ou a, la ou wè li, li di w eta, eta e fonksyonalite. La li ba w eta yo. Pa egzanp, la mwen pou kesyon de, an matyè de dwa dotè, si ou menm ou se yon moun ki vyole dwa dotè, sa vle di kèk videyo ki gen dwa dotè ki pa otorize ou pran w ap pibliye sou chanèl ou a, donk asireman ke w ap negatif, ou p ap jwenn sa pou l tou vè a. Dakò? Donk li ka jòn, li ka wouj konsa tou, li ka jiska la dènyè nòt ke ou panse ki negatif la, ou kapab jwenn li. La se an matyè de la kominote, sa vle di si w vyole dwa danfan, pa egzanp, si toutfwa videyo ou mete yo, yo te, premyeman, ou di yo aksesib pou timoun, tout timoun ka wè l, epi lè YouTube al gade li menm, lè YouTube fè tout entèvansyon l sou videyo a, lè li gade l, li wè ke videyo sa pa konpatib pou timoun, donk la ou kapab jwenn kontravansyon nan men YouTube. Apre sa, se tout lòt fonksyon ki deja aksesib, ke ou gen aksè ansanm avè yo, pa egzanp, miz an liy, monetizasyon. W ap wè mwen menm, m poko gen aksè avèk monetizasyon an, paske mwen poko, premyèman, atenn sifizaman dabòne ke YouTube mande a. Donk la, mwen poko ka monetize chanèl YouTube mwen, streaming an dirèk, donk m aksesib ansanm avè l, entegrasyon de difizyon an dirèk, m aksesib avè l, w ap wè li aktive e lanvè, tou sa. E tout sa yo, donk, ensi de swit, ou menm ou ka gade yo, wè mwen gen nan yo ke m poko aksesib ansanm avè yo, men se ofireyamezi w ap gen aksesibilite a ansanm avè yo. Donk, n ap kontinye la pou monetizasyon, donk se menm bagay la, se sa m te di w la deja, donk la otomatikman wè li deja voye m sou yon videyo k ap esplike m pwosesis de monetizasyon an, difè ke mwen menm mwen poko aksesib ansanm avè l. Dakò? Li voye m sou monetizasyon, sou prensip yo dabò. La nou kapab ale paramèt de mise en ligne par défaut. Sa ankò, mwen twouve li trè enpòtan. N a eskize m si m on ti jan ale rapid, donk m swete si w wè m ale twò rapid, donk ou kapab mete videyo a on ti jan sou poz, oubyen ralanti l, oubyen gade l plizyè fwa, dakò? Donk m panse m pa vle pou videyo a twò, twò, twò long tou, se nan fason sa. M on ti jan ale trè rapid, jis pou m kapab gentan montre w yo san pwoblèm. La se ke konfidansyalite. Èske se piblik lè w ap mete yon videyo an liy? Èske dabò se otomatikman ou telechaje l pou l tou piblik pou tout moun kapab wè l? Oubyen èske ou bezwen pou l prive? Oubyen se nan repètwa w pou l ye dabò? Annapre ou menm w a optimize l pou voye l piblik? Oubyen sa se ou k konnen. La se nan ki kategori ke ou menm ou sitiye. Jis, sa vle di chèn ou an nan ki kategori, èske se mizik, èske se jeu de vidéo, èske se spòtif, èske se syans e teknoloji. Donk se a ou menm pou konnen nan ki nich ou chwazi ye, nan ki nich w ap bay enfòmasyon oubyen w ap bay teknik oubyen kisa w ap fè, èske se yon blòg, ou, sa se ou ki konnen, se ou k ap detèmine chwa pa w la. Dakò? La se lisans YouTube pou kesyon de dwa dotè. Wè li la, èske se lisans estanda oubyen kreyatè komen? Bon, eskize m, padon, mwen te di sou kesyon de dwa dotè, non. Premyèman, li gen rapò avèk dwa dotè. Pa egzanp, si m ale kreyatè common attribution, sa vle di tout videyo ke m ap mete yo, nenpòt lòt moun ap gen aksè, li ka pran yo, li remete l sou chèn li an, alèz san pwoblèm ke YouTube p ap entèdi l. Men si toutfwa m di lisans YouTube standard, sa vle di règ yo ap aplike selon YouTube. Otomatikman m mete YouTube standard, padon, donk lè sa a, otomatikman yon moun al pran videyo m nan pou l pibliye l sou chèn li an, donk YouTube ap sanksyone l paske videyo a pa pou moun nan, se pou mwen li ye. Sa vle di tout videyo ke m mete sou chèn mwen an, donk m te ka di YouTube ap siveye yo pou mwen. An ka ou yon moun repran videyo sa, rekopye l pou l mete sou chanèl YouTube li, donk YouTube ap sanksyone l paske se pa videyo pa l li ye. E mwen menm tou, m ap gen pou m avèti misye ke lè m ale nan lis de videyo ke m genyen, petèt m jwenn moun pirate, donk m ap ka wè yo. La se tit, dakò? La se tit, donk m konseye w kite l blanch paske chak videyo ke ou pral poste, donk y ap gen yon tit ki pwòp, se pa tout videyo k ap gen menm tit, donk ou kapab kite l vid, ou va optimize l chak fwa w ap poste yon videyo. La se deskripsyon, ankò li oblije vid paske chak videyo yo ap gen pwòp deskripsyon pa yo. La se tag. Donk tag la ou kapab fè l poukisa? Paske ou kapab tag, mete tag yo an vèti de nich ke ou chwazi ye a, ou chwazi bay enfòmasyon oubyen sa ou chwazi fè a. La se kòmantè e avi, donk ou oblije koche yo paske lè yon kòmantè vini, jis pou yo kapab avize w. Monetizasyon, donk ou oblije monetize l e sesi sou des anons. Ou gentan konnen se pa rapò avèk anons k ap pase sou videyo yo ke YouTube pral gen pou li peye w. Apre sa, sa m twouve ki enpòtan, se nan ki lang videyo yo ye, sa trè trè enpòtan. La se statistik relativ a des vidéos, donk statistik la ankò, li vrèman enpòtan jis pou kapab wè tout statistik videyo yo. Dakò? E osito ke ou fin fè tout bagay sa yo ke ou ta sipoze fè a, ke ou chwazi ki nesesè pou ou a, pa bliye, ou prale anlè la sou lamen dwat la, anlè w ap klike sou anrejistre pou yo anrejistre, pou tout sa ou fè yo, pou yo rete anrejistre, e lè ke ou pral pibliye yon videyo, tankou tout tag ke ou fè yo, y ap deja rete sou videyo a san pwoblèm. Nou prale, n ap kontinye, nou prale sou branding. Branding nan, kisa li ye? Kisa li ye? Se tankou yon ti logo, ou ka mete yon logo, ou ka mete yon foto kèlkonk. Ou premyeman, kisa wòl li jwe? Sa vle di, sou chak videyo ou menm w ap genyen ki sou chanèl ou a, donk la w ap deja jwenn logo a afiche. E kisa lè w mete l, kisa l ede w fè? Otomatikman, yon moun k ap gade, ki rive sou chèn ou an pou la premye fwa, l ap gade yon videyo, donk li pa bezwen al nan chèche jis anba kote ke bouton s'abonner a ye a, donk li ka nèke pase, m pa konn si se yon tòch ki nan men l, li ka nèke pase dwèt li la, oubyen si se yon konpitè, otomatikman li kole kisè a la, donk l ap deja wè bouton s'abonner a ki afiche, epi l ap ka tou abòne sou li. E branding sa, li gen yon fòm ke ou kapab mete l, li gen 3 pozisyon ke ou kapab mete l. Premyèman, ou kapab mete l a la fen de videyo, sa vle di se chak videyo yo pral fini, donk branding nan ap gen pou l afiche, oubyen ou ka mete l o debi, o kòmansman, oubyen ou entegre l diran tout longè videyo yo. E otomatikman ou fin aktive l, donk li la pou tout videyo yo. Dakò? E sa, osito ke ou fin fè l, donk li aksepte, ou pa bezwen, ou pa gen okenn kote ou prale pou aktive l, li deja aktive. E si toutfwa ou vle mete l ajou, ou vle mete yon lòt kèlkonk, oubyen ou vle siprime l, donk men bouton an devan w lan, w ap ka fè l san pwoblèm. N ap kontinye, nou prale sou opsyon avanse. Opsyon avanse a kisa l ye? Donk la, depi ou gade, la ou kapab modifye non chèn ou an, si toutfwa ou te kreye chèn ou an avèk yon non ke ou pa renmen non an kèlkonk, donk ou kapab modifye l san pwoblèm. La se peyi kote ke ou menm ou kreye chèn ou an. Premyèman, ou pa bliye ke ou ka nan yon peyi, epi peyi ou ye a, se pa la ou mete chèn nan. Pa egzanp, le ka d'Ayiti, kòm YouTube poko aksepte pèyman pou moun ki an Ayiti yo, dakò? Bon, si ou menm ou gen, si se an Ayiti w ap viv, donk w ap kreye yon chèn, donk li t ap bon pou ta kreye l nan yon lòt peyi, oubyen fè yon moun kreye l pou ou, epi w ap voye ba li, mete kontni sou li pou ou, oubyen ou ka toujou gen aksè ansanm avèk kont, pou mete kontni sou chèn nan, men li t ap bon si toutfwa ou bezwen monetize chanèl YouTube sa, donk li bon pou kreye l nan yon lòt peyi ke YouTube aksepte. Dakò? Donk, mots clés de la chaîne, mots clés de la chaîne ankò, donk se toujou ap an vèti de nich ke ou chwazi a, donk w ap chwazi mo kle ke ou vle pou chèn ou an. N ap kontinye la, piblisite, donk la li oblije li rete dezaktive, paske si w aktive l, donk lè sa ou p ap ka jenere kòb sou chanèl ou a, paske la se apati de anons yo k ap pase sou chanèl ou a ke YouTube ap kapab peye w. Ankò, kisa m twouve ki enpòtan la, se recommandation de la chaîne. Donk, èske ou otorize l pou afiche chèn ou an dans les recommandations des autres chaînes? Sa se ou k konnen. Si ou pa dakò, donk w ap klike sou non. E ou pral klike sou anrejistre pou la anrejistre. E si ou fin anrejistre la, ou bezwen la ankò, donk ou fin fè tout, epi ou klike sou anrejistre. Donk, bouton sa m twouve ki li vrèman enpòtan. La, kòman pou kapab afiche nonb abòne ou yo oubyen si w p ap afiche. Pa egzanp, yon moun ki antre sou chèn ou an pou la premyè fwa oubyen ou menm ki poko gen anpil abòne sou chèn ou an, donk, mwen menm, pou mwen menm, mwen ta konseye w e pa afiche nonb dabòne yo, paske souvan, otomatikman ou gen un peu nombre d'abonnés, donk gen yon pakèt moun ki pa pral fè w kredibilite pou l al abòne sou chanèl ou a. Donk, mwen menm, pou mwen menm, mwen konseye w ou dezaktive yo, sa vle di ou pa dezaktive yo, men ou dezafiche yo, epi afen ke lè yon moun monte, donk sa pa vo lapèn pou l wè nonb dabòne ke ou gen yo, paske ou apèn kòmanse, ou poko gen anpil abòne. Men si ou twouve ke l nesesè pou ou tou, san pwoblèm, ou kapab ale la, epi ou afiche yo, epi osito ke moun nan rive sou li, l ap wè nonb dabòne ke ou genyen, tou sa, li menm si l gen volonte, l ap abòne. E an plis, se pa, an reyalite, se pa nonb dabòne ke ou gen deja yo, men se ki kontni, ki enpòtans sa ou ap mete sou chanèl ou yo genyen. E osito ke ou fin fè yo, w ap klike sou anrejistre. E dakò, dakò, kisa mwen ta di ankò? Donk, sa yo se analytics, se pa bagay ki twò enpòtan, sa se traduction des sous-titres, sa se mise en ligne de vidéo. Donk, mèsi, se Saint Louis Les ki te ansanm avè w pou ti videyo sa. E m swete ke ou te rete jiska lafen. E ou menm ki te rete jiska lafen an tou, mwen di w mèsi. Donk, nan pwochèn videyo, nan pwochèn videyo n ap gen pou nou fè, n ap gen pou nou montre w kòman pou w jwenn des vidéos libres de droit pou w kapab mete sou chanèl ou a. Paske ou kab kreye yon chanèl sanzavè w pa nan fè tankou videyo, tip de videyo ke mwen menm m ap fè la yo. Donk, ou kapab ap mete de mizik libre de droit sou chanèl ou a, epi w ap jenere de views e de abòne afen ke ou kapab jenere lajan. Se mwen menm ankò, Saint Louis Les. Mwen di w mèsi difè ke w abòne, e si w poko fè sa, mwen swete ke w fè l. E pa bliye kite yon ti like, kite yon kòmantè si toutfwa videyo a te satisfè w. Mèsi, bye bye, à la prochaine.